la, Laura? Oh, Dayou pitit. Oh, Laura, kòman w ye? Oh, Dayou, kote w prale la ou bèl konsa? Ah, ou konnen Laura, m ap rive anba a la pitit pou m al fè zong mwen. Sa k pase menm, sa w regle? Oh, m la pitit. E ou menm? Ah, ou konnen m la, m poze. Ah, ou konnen pitit, m jwenn yon nèg la pitit, e pa ti bout nèg non. Oh, oh, se vre? Ki jan de nèg pitit? Ah, yon nèg k ap travay nan palman an pitit, gwo bout nèg. Bon, ou konn jan moun yo blofè deyò a? Ah, m pa kwè pitit, paske nèg sa li ofri m tout bagay, anfen, li toujou la pou mwen. Men fè pridan wi. Anben oke, pa gen pwoblèm non, m ap rive anba a la nan estidyo a m pral fè zong mwen, sa w panse? Oh, bon m al tou al ansanm avè w, m pa gen anyen m pral fè la. Anben oke, dakò, ann ale. Chak jou, sa pase la menm, monchè, wè ti fanm sa. Avè m ap kraze l menm, mwen m te poste foto sou stati m ap gade li di m. Nou toujou ap pale de fanm nou menm. E pa ti Nou pa ka sispann a bagay sa. Pa misye Ti fanm sa, eh? Pa renmen sa avè w non. Ki bò jwenn avè l? Sou Nazon. Men tenten, èske w tande? Sou Nazon. Sou Nazon. Ou pa menm konn Nazon menm, wap di. Kot Nazon? Y ap pale bagay serye a, misye ap bay blag. Sa m rayi a bagay serye. Ti nèg la yon bagay serye l pa kwè. Men ni bèl ti grenn fanm sa men. Wa wè men. 2 pou dola, m jele. Dlo, dlo. Yo rele m? Vini yo rele w a piti yo rele w. Konbyen n ap pran? Ti gout dlo gaz. Ok patwon. Yo glase men? Se pa mal non patwon. Ah ok. Ok, respè frè. Mèsi. Yeah. Gade, gad figi yon nèg mesye. Bon, kote l sòti? Gad macho. Shit! Gad dat Fefe mete m chita la kot misye toujou mesye? Shit! Oh, men frè a, men frè a. Sa k gen la? Yo, dat m ap tann ou la. Yo, e pa fòt mwen non papa, yon ti fanm ki kenbe m nan pale talè a nan biwo a la, men sa k fè m ba w tout eta sa yo menm. Yo, sa k pase menm? Fè manzè fè jalou menm. Pou jan w di m renmen ou renmen fanm sa menm. Yo, e pa jalou non papa, ti fanm nan menm. De madanm mwen li ye, m di w sa deja, men se yon lòt ti fanm kòmsi li wè, li te wè m ap pale avè l menm epi l ap fè jalou, ou konn depi atis ou ye. Fò gen moun dèyè w. M konn frè m, m konn frè m, m konn frè m, m konn frè m. E sa l ye la, l ap pale anpil konsa baz. Jele! Jele, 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 jele! M ap pran ti dlo, dlo, yo! Vin pran. Mache vit men, m pa konn si moun pa swaf. Ban m yon dola. Konbyen n ap pran? Ban m yon dola men. Mèsi patwon. Yeah, kenbe la wi men. Ok, mèsi. Pa lage non men. Dlo m jele! Dlo jele! Jele, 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 jele! An pasan, mwen machann dlo wi, an nou fè ti 2 pou dola m jele! Dlo je. Sa va Francisco? Cheri. Oh, sa w ap fè la? M ap vann ti dlo, travay mwen ban m konje. Kòman w ap fè vann dlo a? E kwè e nan palman w di w ap travay? Ebyen cheri, nan palman m ye, travay mwen ban m konje. Mezanmi! Dlo jele! Oh, se de ti gason sa w t ap pale m nan? Jele, jele! Jan Francisco bay manti! Yon blofè wi li ye. Sa w di m la? Oh m pat konnen si te de li w tap pale.